Voye ti wi ba yo, on ba yo, on ba yo, vòlè, on ba yo, on ba yo, on ba yo, on ba yo. Bali! Bali! Bali ti wi! Bali! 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 Bali ti wi, bali, bali rasta, bat rasta, yeah, bat rasta. Ale, ale. Ti wi, ti wi. Di nou, poukisa w ap rele vyolans, mesye? Vyolans. Sekirite n bezwen. Sekirite n bezwen. Sekirite eleksyon. Laurent Ceci, nou bezwen sekirite. Jodi a, Laurent Ceci se nèg ki pi kredib anndan KPT a, ki pa nan vòlè, ki se yon jèn ki vin travay. Jodi a, viv Laurent! Laurent pa konn nan bay zam, Laurent pa vòlè. Si w ye granmoun ou respekte tèt ou. Krache nan figi l! Krache nan figi l! Wè l ap krache nan figi l! Krache nan figi vòlè a! Krache nan figi l! Te prezidan KPT a, ou panse l t ap mete men avèk premye minis la pou l peye anplwaye CRD, transfere yo e fè ot, li pa fè l. Nou vin genyen Fritz Alphonse Jean ki pase, nou panse l t ap fè sa, l pa fè l. Enben, jodi a, piske se Laurent Ceci ki potko fè kou prezidan pa l la, nou vini pou n di l maten an byenvini nan KPT a kòm prezidan. E n kwè l pral mete men kounye a avèk Didier Alix Fils-Aimé pou li statye sou dosye CNE a ki se yon dosye ki fè la une, ke nou menm o nivo sendika CNE a nou fè anpil pale sou dosye sa a. E se yon dosye ki pibliye nan Le Moniteur ke lemonn an jeneral konnen l, pandan ke ke se swa Edgar Leblanc, ke se swa Fritz Alphonse Jean, ke se swa les sipòtè yo pase yo gade l, yo pase l, yo pa fè anyen. Malgre Alix Didier Fils-Aimé pran yon desizyon pou l fè etidye dosye a epi voye l nan, voye l ba li, li fè etidye l o nivo finans, li fè voye l ba li, dosye a yo etidye l, yo voye l ba li sou biwo l, yo ba l rekòmandasyon, li pa fè anyen. Nou kwè Laurent Ceci li kapab degaje yon majorite, degaje e montre ke l se li se chèf e ke l pale avèk Alix Didier Fils-Aimé e ke yo deside statye sou dosye CNE a ki se yon dosye leta, yon dekrè ki pibliye nan Le Moniteur, nan jounal peyi a, kote maten nou vin di Laurent Ceci byenvini e deside pale avèk premye minis lan e pou bay swit a dosye CNE a, ki se yon dosye vòl transfere moun yo, dedomaje moun yo, peye moun yo ki se primòdyal kote moun yo pa al, pa voye pitit yo lekòl akoz de lajan. Men jodi a ou atann ou e Laurent Saint-Cyr kòm nouvo kowòdonatè konsèy prezidansyèl la, l ap tande kri nou? Mwen atann ke l ap fè sa. Dans la mesure où l pa fè l, n ap leve kont li, n ap manifeste kont li. M kwè l ap fè l paske nou menm anpil fwa nou konn panse solisyon ap soti bò kote nou, e se pa bò kote nou soti, se yon lòt kote l soti. Donk pa rapò avèk gouvènans li, kontrèman ak lòt nèg ki deja pase nan CPT pa egzanp, Lesly Voltaire, Fritz Alphonse Jean, Edgar Leblanc Fils, e ki atant ou de nouvo kowòdonatè sa, an tèm de gouvènans? Bon, nou menm nou pa gen twòp twòp gwo atant de tout moun yo, sòf ke Laurent Cecil li menm, kòm yo di l fè pati sektè prive plis ke premye minis lan fè pati sektè prive, yo dwe met tèt yo ansanm nan peyi a, non sèlman pou bay solisyon a peyi a, men bay solisyon avèk anplwaye CNE a, yon dosye ki pibliye Le Moniteur, e aprè sa, m panse l ap mesye sa ki te pase yo pral wont, pou yo wè se yo ki te dwe fè sa yo pa fè l, men se menm men se moun ke yo te panse pa t ap fè l la yo fè l. Dakò. Renmen pou m pa mete mayo a pou granmesi. M ap mache sou de pye m. Mwen mete mayo a men mwen ta renmen si m jwenn, si m mete mayo a fè m fè m ta benefisye yon bagay. Mwen anba yon tant, se nan lari m ap dòmi. Se sou katon m kouche, lapli ap mouye m ak 4 timoun nan men m ap pase mizè. Jodi a, jounen jodi a, si m reprezante la, si fò m ka jwenn yon sekirite pou m tounen lakay mwen. Fò m ta gon mwayen, posiblite pou m viv. Mwen pèdi tout afè, mwen pa gen anyen ditou. Tout afè mwen m pèdi l. Jodi a, mwen bezwen sekirite, mwen bezwen sekirite pou m tounen lakay mwen, pou m viv ak lapè. M pa ka dòmi. Mwen pa ka dòmi lannwit. Tout lannwit. E pil sou pil nou kouche. Pil sou pil nou kouche, timoun, granmoun, tout fè on pil, on sèl kote. Se sou katon n ap dòmi, lapli ap mouye nou, n ap mal viv, n ap mal dòmi, n ap mal manje. Jodi a si m mete mayo a, m ta renmen fè m jwenn lapè, fè m jwenn sekirite, pou m gen yon posiblite, pou m gen yon lòt lavi chanje, pou nou pa mache vini la an ven. Tout moun ki la yo, tout ta renmen gen yon lavi chanje pou yo. Pou yo tout kite ofis yo pou yo ta fè jounen jodi a men nou nan lari, solèy, n ap pase anpil mizè. Nou pa gen anyen nan men nou pou nou viv. Donk malgre, malgre, donk malgre wa mayo Laurent Saint-Cyr sou ou ki vle di ou vin solidarize w avè l, men w vin mande e sekirite, sante, tout, tout lòt bagay yo. Tout lòt bagay yo. Dakò. Men se pa pou premye fwa non, se pa ni premye fwa, se pa premye moun ki pral moute nan tèt CPT a, nou pran lari. Èske nou satisfè de rezilta yo ki fè nou toujou kontinye pran lari vin sipòte yo? Nou satisfè e mwen konnen menm jan nou kòmanse, menm jan nou kòmanse ansanm nan se konsa e pou nou fini ansanm. Si pa gen tèt ansanm pa gen lavi. Se tèt ansanm ki mennen lavi. Chanje leta, chanje lavi. Donk daprè ou sa w ap mande yo panse Laurent Saint-Cyr ap ka ba ou yo? Bon, si pa gen tèt ansanm, nou pap jwenn li men si gen tèt ansanm, fòk nou jwenn li. Dakò. Lè m di w bon moray, nou toujou fè gaz. Kisa w vin fè? W ap fè devwa w, konnen nou bay zam, li bay bal. Kisa w vin fè? An korije tout fot ou te fè yo, met pye w atè, met sekirite pou moun Solino, Kafou Fèy, antre lakay yo, mèt Kanapevè a, pou yo ka viv, se sa n bezwen. Nou pa mande w lajan, nou pa bezwen manje. Lapè, sekirite pou moun yo viv. Ou tande? Laurent Santi, Laurent Santi, pa tounen santi, se pèp la nou, oke, Laurent Santi.